pral nan Boston avèk jounalis Erlis Dorelas. Chèche kote lavi fè kwen, se objektif yon jèn imigran ayisyen ki rive sou sòl meriken an, prensipalman nan vil Boston, nan eta Massachusetts la. Sou fwontyè, menm sou fwontyè a kounye a m pase, Texas. Dlo a li gen plizyè kote pou janbe. Gen moun ki pa konnen ojis ki kote pou janbe. Edwinson Jasmin kite peyi l akoz de fenomèn ensekirite a. Li riske lavi l de Brezil a Meksik, kounye a li twouve l nan peyi Etazini. Anfendkont, m pa kwè m gen anvi pou m ta just retounen al viv nan yon sitiyasyon konsa ankò. Paske sèl si yo ta bloke l pou paradi a, m pa kwè l ap antre nan lanfè a tou. L ta pito kanpe devan pòt paradi a. Yon vwayaj ki te si long, li moute anpil maswife avan l arive pile sòl meriken an. Men lè w rive bò rivyè a, fò w swiv kijan dlo a ye. Gen kou moun ka al janbe dlo a nenpòt kote. Ou pa ka janbe dlo a nenpòt kote paske li ap pran w nan kou. Gen kote tou ou ka pa, li ka kouvri tèt ou tou. Men gen yon kote, yo mete yon ekip kawotchou, kòmsi ki tou idantifye w la ou kapab janbe. 5 jen 2021, se dat li rive Texas. Ajan imigrasyon ameriken yo te arete l, yo te voye l nan prizon nan lakou Lwizyàn. Yo minote mwen, yo pase chenn nan nan senti m, epi yo minote de pye m de men m. Nou pa bezwen pè, se pa depòte yo pral depòte nou. 9 out 2021, l arive jwenn liberasyon l. Edwinson Jasmin pami nouvo imigran k ap viv lakay Tonton Sam jounen jodi a. Se gras Bondye k mete m la. Paske m toujou di, de Brezil a Etazini, se pa mwen k met tèt mwen la. Se Bondye k mete m la. Gras ak fanmi li, ki nan lakou Boston, ki ba li sipò, li kòmanse ap evakye ak aktivite li. Boston se twazyèm vil ki gen plis Ayisyen nan Etazini an. Yon vil ki fè anpil imigran reve reyalize rèv ameriken yo. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mwen se Jacquelin Belizaire k ap swete nou pase yon bòn fen de journée. Mèsi Demarat, mèsi Jean Robert Philippe. Bonsoir.